Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Matye chapit 5 vèsè 10 la. Benediksyon pou moun ki anba pèsekisyon lè y ap fè sa Bondye mande yo fè, paske peyi wa ki nan syèl la se pou li yo ye. Tit meditasyon an, Pwomès Bondye nan mitan pèsekisyon yo. Atravè mond lan, entolerans ak pèsekisyon kretyen yo ap ogmante de jou an jou. E menm si nou ka fè fas ak diskriminasyon oswa yo kapab jije nou, reyalite a pou anpil nan nou se ke nou p ap janm fè esperyans vyolans oswa opresyon menm jan an. Sepandan, pèsekisyon se yon opresyon, se yon pati nan listwa krisyanis lan menm depi kòmansman li. Nan kèk pwen oswa nan yon lòt, nou ka jwenn tèt nou nan de pwoblèm ki vrèman difisil kote ke nou trakase, nou toumante e lè sa a nou vin anfas pou n pran de desizyon. E se pa lè meyè manyè ou di mwens moman pou n kapab pran desizyon yo. E sa k fè lè sa a nou menm antanke kretyen fòk nou gen anpil sajès lè n ap pran desizyon nan moman sa yo. Nan moman sa yo, nou sipoze sonje Kris la te pwomèt peyi wa ki nan syèl la, se pou nou ke li ye lè y ap maltrete nou, pèsekite nou, pandan ke nou menm n ap fè travay Bondye mande nou fè a nan Matye chapit 5 vèsè 10. Li te espesyalman refere a nou, disip li yo. Antanke kretyen kwayan ke nou ye, nou p ap fè esperyans lavi plen sigay. Menm si sa ka lakoz nou pèdi travay nou, plas nou nan sosyete a, oswa lavi nou menm. Se di wi. An nou reflechi sou pwòp esperyans nou. Èske nou soufri oubyen nou sibi diskriminasyon, prejije, enjistis, oubyen nou soufri akoz lafwa nou? Ann konsidere pwomès Bondye fè moun ki pèsekite yo. Kisa sa di nou sou santiman Senyè Jezi Kri a pou moun ki ap soufri yo? Frè m avèk sè m yo, nou konnen ke soufrans lan pa fasil e Bondye pa pran plezi nan soufrans pèsonn. Men, pafwa se de prèv ki vini sou wout nou. E lè nou wè ke nou nan pwoblèm yo, n ap trakase vi nou. Pwoblèm yo moute pil pa pil sou do nou. Lè sa a, se pou n aprann tou fè lèkti nan Bib la, reflechi, medite sou vèsè sa a, Matye 5, vèsè 10 la. Avèk sa, n ap kapab jwenn sipò, n ap kapab kenbe tèt nou wot, e n ap gen lafwa nou pi fèb nan Senyè a, e n ap konn pi meyè fason pou nou reyaji a. Se p ap selon nou menm, men se va selon la volonté permissive de Dieu. Ke Bondye beni nou.